Nan lokalite Lespinasse, ki tabli kò l nan komin Petyonvil, yon espas mistik ak espirityèl ap taye banda. Nou nan peristil Manbo Marijàn. Pandan yon semèn, nan finisman mwa me 2022 a, ekip Minokan TV a, sou envitasyon Sosyete Dan Petro, Manbo Marijàn ap dirije, vin patisipe nan yon seremoni vodou k ap fèt nan lonè plizyè lwa nan panteyon vodou ayisyen an. Pandan senkyèm jou a, se kouzen Zaka ki vin resevwa manje pretrès vodou a te prepare pou li. Zaka se yon lwa ki voye je sou travayè latè, sou jaden yo ak sou zannimo yo. Nan djakout li, ou sipoze jwenn bonbon lanmidon, pistach, bonbon siwo, bobori, pen, kasav, pwa, mayi, diri, kokoye, sirèt, alimèt, bwa pen ak kèk pyès degouden. Antouka, jodi vandredi sa a, se gwo koze douvan oun fò fanmi Zaka yo. Nan yon ti bat je, espas la chofe. Se bèl anbyans nan mitan foul la. Oun tògi yo ap met bagèt atè. Tout moun ap yaya kò yo. Tafya fè kenken. Abiye ak rad karabela ble, chapo pay sou tèt, pip nan djòl, manchèt nan men, ralfò sou zepòl, manm fanmi Zaka yo ozanj. Ane pase, yo te vini, yo te kriye, yo pa t manje, paske tout lwa yo nan kay lan, chak eskòt genyen kay pa yo, chanm pa yo. Yo menm, gede yo te vini, yo di yo mete yo deyò anndan peristil la. E lè gede yo t ap di yo sa, t ap annuiye yo, yo pa t gen kay pou yo t al antre. Ane pase, m te pare manje pou yo, yo pa t manje. Sa vle di ke lè dans sa m te fè pou kouzen ane pase an, se yon dans ki te pase nan gagòt. Men jodi a, jan m te pwomèt yo a, mwen te di yo lòt ane y ap vin manje lakay yo e se sa m fè. Ou pa wè kòman kè yo kontan kounye a? Nan espas la gen divès kalte danre, pwodui moun fè manje. Manyòk, patat, lam veritab, bannann, mayi, diri, joumou, pwa tout koulè, bout kann, pou n site sa yo sèlman. Ou pa ta di se yon veritab mache piblik. Fòk nou di, nan fè fouyapòt, gen yon kichòy ki atire atansyon nou. Se de non, manm fanmi Zaka yo ap site anpil pandan dans ki dedye pou yo a. Mari Lwiz ak Pyè Rine. Mari Lwiz li menm, se li menm ki alatèt kanbiz la. Se li menm ki rèn kanbiz. E li k pou alatèt mache a ap vann, se li k pou alatèt pou l ap separe. Se ke si Mari Lwiz pa ko vini, anyen poko ka kòmanse. Mari Lwiz mete kouzen sa yo la pou siveye mache a, pou yo pa vòlò nan mache a. Li menm li antre l al separe manje, lè enpe fin manje, y ap sòti vin siveye, epi pou lòt yo antre. Dans lan poko ka bout. Fanmi Zaka yo poko manje. Mari Lwiz ak Pyè Rine, an bon chèf, pral mete manje nan kwich chak manm fanmi lan. Tankou Zaka yo te ka di l, yo pral bafwe kounye a. M poko janm travay yon moun nan vi m. Ou ta di m ta di yon jou m te travay pou m te ka achte yon pantalèt met sou mwen. Tout sa m posede se nou menm. E se sa k fè mwen remèt tout vi m, menm pitit mwen, m fè pitit mwen renmen nou e respekte nou. E m di sa, jou m trayi lwa, nou tèt tou pran. Men lè m antre anndan, nou ban m fòs ak kouraj, nou mete m debou, m ka fè travay la. Papa kouzen m gen rad. Papa kouzen m gen rad. Papa kouzen m gen rad. M pa menm gen po do pou m mete l. E tout sa se gras a nou. M ap mande nou jodi a, nou vin nan kay nou, m ap mande nou pou nou chaje dyakout la, pou nou mete l la. Lè n tounen lòt ane, pou n ka jwenn dyakout nou tou chaje. Menm jan nou pral chaje dyakout la, se menm jan pou nou chaje pòch mwen. Mwen, moun ki di l ap sèvi lwa pou l pòv, mwen m pa sèvi lwa pou m pòv, m sèvi lwa pou m gran fanm. Pasaj nou nan peristil Manbo Marijàn lan, ki tabli kò l nan lokalite Lespinasse, Fò Jak pwolonje nan komin Petyonvil, ede n konprann pi byen vodou ayisyen an, bote li trennen dèyè l. Menm jan an tou, li pèmèt nou vwayaje nan reyalite eritaj ansestral vodou a, ki se memwa Lafrik, nan peyi Dayiti. Nou pa tande fò nou tann.